Chak jou n ap mande yon chanjman, anyen pa janm chanje. Chak jou n ap plede di l'union fait la force, e poutan nou pa janm met tèt nou ansanm vre. Kiyès k ap di yon mo pou nou? Kiyès k ap di, kiyès k ap pale pou nou? Kiyès k ap kanpe pou nou? Nou pa gen Leta. Nou pa gen dirijan. Gade mizè Ayisyen ap pase Sendomeng. Sa pa di nou anyen, sa pa fè nou mal menm. Franchman, met tèt nou ansanm non pou peyi a vin tounen non. Byen bèl non, jan l te dous lontan. Kilè n ap kanpe pou nou? Kilè n ap dirije peyi nou? Kilè n ap rebati peyi nou? Mwen se Ayisyen, m ap toujou rete Ayisyen. M ap toujou fyè de peyi m, m ap toujou fyè de drapo m, drapo Ayiti. M ap toujou fyè de li. Men ni. M ap toujou fyè de li. Ou wè li? L'union fait la force. M ap toujou fyè de li. Mwen vle nou fyè de peyi nou, mwen vle chanje sa. Mwen vle nou chanje eta peyi a. Wè, wè guys, si nou chanje peyi a, peyi a ap vin bèl wi, nan mond lan wi. Menm tout Ayisyen ki te isi a menm, franchman, l ap tounen Ayiti. Paske pa gen kote ke w ap plis alèz ke nan peyi w. Antouka, bòn fèt drapo, bon 18 me. M swete sa chanje, chanje. Bòn fèt peyi.